Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl pa w la ki se Aprann avèk mwen. Jodi a m pote yon ti videyo pou moutre w kòman pou dekòde konvèsasyon WhatsApp ou. Ou fin met kòd la sou konvèsasyon WhatsApp la epi ou bliye l, ou pa konn kòman pou dekòde l, m pral moutre w kòman pou fè sa byen rapid sou telefòn ou. Ann ale. Jan n ka remake a la nou wè m sou WhatsApp la, la li parèt konsa, m pa chonje kòd m te mete sou konvèsasyon an. Men konvèsasyon an, m klike sou li, kòd la parèt konsa. M pa chonje l pou m retire l. Kounye a, men sa pou fè pou retire l, si w bliye kòd la. Ou prale anlè a nan 3 ti ba anlè a, w ap klike JB Settings, w ap klike sou li. Lè w rive la, ou prale nan premye a la, Privacy and Security, w ap klike sou li. Lè w rive la, w ap desann anba, w ap desann anba. Lè w rive la, ou prale Recovery and Question, Recovery Question, Recovery Question. W ap klike sou li sa. Lè w rive la, kounye a ou pral poze yon kesyon, anba w ap reponn a kesyon an. Pa egzanp, w ap mete le nom Mete le nom. Mete le nom de votre chien. Mete le nom de votre chien. Epi anba, w ap reponn avèk kesyon an. Le nom de votre chien, m ap mete, m ap bay chyen an yon non. Mete Vens. Lè w fini, w ap tounen, w ale sou konvèsasyon an. Lè w rive sou konvèsasyon, w ap tounen sou WhatsApp. Lè w rive sou WhatsApp la la, m pral chèche men kontak la. Ou bliye modpas la, kounye a ou prale anba, anba sa la. Ou prale anba la, w ap klike sou li. E kounye a li mande w non chyen an. Ki non w te met pou chyen an? Mwen m te met Vens, m ap mete Vens. Epi m fè ok. Epi klike sou kontak la. Byen fasil, modpas la soti. Se konsa pou dekòde yon konvèsasyon WhatsApp ou te met yon kòd sou li ou bliye l. Byen fasil. Pa bliye abòne ak chanèl la pou plis.